renmen rive w la, l pap ka rive w. Akizatè yo la frekamo. Yo la, yo aliyen toutotou nou. Men depi nou nan pye Kris, menm yon kout wòch nou pap pran. Paske misyon Kris se libere tout moun ki pèdi. Bon, m redi w sa m di w la ankò. Espirityèlman, m ap di w, demon k leve dèyè w yo, yo pap diy, yo pa gen kapasite pou yo fè w anyen. Paske depi w nan pye Kris, menm yon kout wòch ou pap resevwa, paske Kris vin pou l pran kout wòch yo pou nou. Men solisyon an kounye a, èske w nan pye Kris? Pa mawon, pa fè wout pa bwa, avanse nan pye Kris. Jezi di, Ey, madanm, kote moun yo? Pèsonn pa kondane w? Fanm nan reponn, Non. Jezi di, Mwen menm tou, mwen pa kondane w. Ou mèt ale, men pa janm peche ankò. Ayayay! Repanti, wi pou repanti. Fanm nan pa kondane, men fò l repanti. E si l pa repanti, li t ap mouri anba kout wòch toujou. Fanm sa pral delivre, se aprèzavwa ke l pa pran mari moun ankò. L ap ka mache nan lari aprèzavwa ke l pa pran mari moun ankò. Ou pral libere nèt kounya, tèt ou pral wo, ou pral geri de maladi w la nèt, ou pral gen viktwa sou dyab la nèt, se lè ou sispann fè peche. Jezi di fanm nan, Jan chapit 8, vèsè 11, Pèsonn pa kondane w, mwen menm tou m p ap kondane w, ou mèt ale, men,